Hello, hello, tout bèl moun EJM Family yo, kòman nou ye? Mwen menm mwen byen ak Bondye, mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi an, mwen di mwen gen lontan mwen pa lage ti videyo pou tout moun mwen yo. Mwen di kite m fè ti videyo sa pou m kapab pote kèlke ti konsèy pou nou. Malgre se pa konsèy sèlman m ap gen sou chanèl YouTube la, men nou wè ke chanèl YouTube la rele EJM Family. Si l rele EJM Family, se ke se pa mwen menm sèlman ki fè pati de fanmi an. Ebyen mes amours, rete branche, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like, kòmante, avèk sa nou va konnen plis de EJM Family. Avan menm mwen antre nan videyo an, kòm nou wè tit lan deja, mwen vle remèsye chak grenn moun ki deja fè pati de EJM Family e ou menm ki toujou ap swiv nou ki poko janm abòne, mwen swete videyo sa se videyo ki pral fèw abòne ak chanèl YouTube la. Dja. Premye bagay ki ka pwouve nan yon relasyon moun ou ansanm avè a renmen w tout bon vre se respè. Lè m pale de respè a, nou pa kab nan yon relasyon pou nou kite kòmsi peti bagay ap pote nou ale, k ap repete de bagay k ap blese kè youn lòt. Fòk nou gen respè e fò n pa kite nenpòt bagay antre nan mitan nou, kòmsi pou n ap repete de sotiz ki pou ap deranje lòt apre pou nou regrèt. Sa pa fèt nan yon relasyon. Ok, avan menm mes amours, pa okipe nou de cheve a nou wè plim nan, se cheve konsa m genyen, cheve plim rat. Ya. Dezyèm bagay mwen ta vle di nou, se ke nan yon relasyon fòk gen tan. Lè m di tan, fò w kreye tan pou patnè w la. Tan an konte nan relasyon anpil. Moun nan pa ka nan vi w, lè nou relasyon, m ap pale pou de moun yo, nou se zanmi, nou se frè, nou se sè, nou se tout bagay. Ou se zanmi moun nan, se avè w pou l pataje tout ide, menm jan w te ka kominike yon bagay avèk yon sè w, yon frè w, yon kouzen, yon kouzin, m panse ke ou ka kominike l. Okontrè gen bagay ou pa ka kominike avèk moun zòt site la yo, men ou ka kominike l avèk patenè w la. Ebyen, tan an konte. Moun nan pa ka gen yon bagay k ap trakase l, ki santi, ki fè l santi l boulvèse, padon, epi lè l rele w, li bezwen kominike ansanm avè w, swa l jwenn telefòn ou fèmen, swa ou pran apèl la, ou di l ou pa ka pale pou le moman. Apre sa, lè l tounen rele w, pou li panse l ap jwenn ou, lè sa a, ou plis okipe pase sa m pa konnen. Ou okipe. Ou plis okipe pase konpayi Digicel. Moun nan pa ka jwenn ou. Lè konsa, mank de tan nan relasyon fè relasyon an balanse e fè gen soufrans ladan l tou. Twazyèm bagay nan yon relasyon, m panse plan fiti an. Lè m pale de plan fiti, nou pa ka nan yon relasyon pou nou pa gen fiti. Sa sa ye. Nou pa ka nan yon relasyon pou youn pa ka panse kòmsi ki pwojè yo genyen nan yon mwa k ap vini, nan 1 an, nan 2 zan. Chita ap di, cheri m renmen w. Moi aussi je t'aime. Mwen renmen w tou. Lanmou se pa mwen renmen sèlman non. Fòk gen des actions ki poze, fòk gen chita pale de tout sa ke nou ta renmen fè. An lanmou se renmen renmen sèlman, san pa gen okenn aksyon ki pou pwouve ke w renmen moun nan, san pa gen okenn plan futur pou moun nan santi ke moun sa, moun sa panse pou mwen, moun sa vle avanse ansanm avè m. Mes amours, mwen vini di nou konsa, fòk nou swiv patenè nou yo byen. Se pa sèl gason sèlman ki blofè, men gen fanm blofè tou. Eskize m medam mwen yo, men fòk nou aprann gen konsyans, gen fanm ki blofè anpil, anpil, anpil. Se pa gason sèlman ki bay kou, men gen fanm ki bay kou tou. M se fanm, m pap jije gason sèlman paske dèfwa gason an ap planifye fiti l ansanm avèk fi a epi fi a menm ap planifye fiti l avèk yon lòt moun. Ya. Katriyèm bagay mwen ta vle di nou mes amours, jalouzi a konte nan relasyon anpil. Kòman fè ke nou renmen pou w ap di, m pa jalou non. Pa gen moun ki pa jalou non. Sèlman poko poze yon ak daksyon. Toutotan ou poko fè yon ti bagay, ou pa kwè si gen jalouzi. Mwen menm depi yon moun pa fè jalouzi mwen, m santi ou poko renmen m. M renmen lè moun ap fè jalouzi. Lè sa m santi m fanm, m santi m waw, m santi anfen. Lè ou fè jalouzi pou mwen, lè sa m santi m fanm, m pran w a kè, m jere w. M santi m ap viv pou m gen yon moun k ap fè jalouzi pou mwen, m santi gen renmen. Se de menm wi. Nou pa wè Bondye tèlman renmen nou, li fè jalouzi. Ebyen si nou nan yon relasyon, youn ap di, oh m pa jalou, m pa sesi, entèl ka fè tout sa l vle. Sa se yon relasyon? M panse si se sa ki nan nou an, kè a ki ap dirije, fòk gen jalouzi. Paske lè w renmen yon moun, Paske mes amours, lè w renmen yon moun, ou toujou pè pou pa pèdi moun sa. Ou toujou pè pou ke moun sa pa elwanye w. Ou santi w ta vle rete bò kote l tout tan, pou pase tout rès vi w. Epi pou pa gen jalouzi, anben sa poko renmen. Toutotan ou nan yon relasyon, ou wè moun ou ansanm avè a pa janm fè yon ti kras jalouzi pou ou, li sou blòf, anba kòd. Senkyèm bagay ki ka fè ke ou wè moun ou ansanm avè a renmen w tout bon vre, fè ti sòti ansanm avè w. Ou nan yon relasyon avèk moun nan, w ap di w renmen l, epi chak lè pou ta fè yon ti sòti ansanm avè l, w ap mawon l, a vle di l pa prezantab. Mes amours, mesdames, messieurs, depi nou wè nou nan yon relasyon, lè ke nou ta anvi sòti avèk moun nan, moun nan ap mawon, ap di oh, m te gon bagay pou m fè cheri, m pap gen tan. Chak tanzantan nou ta fè ti planifikasyon pou nou sòti a epi l ap mawon nou. Manti! Gon bagay l ap kache nou, swa li gen yon moun li pa vle nou, li pa vle rankontre ansanm avèk nou, swa ke ou pa vrè moun pa l la. Se yon moun l ap itilize, se yon moun li bezwen fè de kou, ou pa yon fanm asòti, ou pa yon gason asòti. Fò w aprann konnen lè yon moun renmen w avèk lè yon moun pa renmen w. Paske depi w wè moun nan pa renmen w, l ap toujou pè sòti avè w. Pou zanmi l pa wè l, pou yon moun lakay li pa wè l, menm pou madanm li pa wè l, menm pou mari l pa wè l. Se ke ou pa moun moun sa. Fò w aprann kale je w pou w konnen lè yon moun renmen w avèk lè yon moun pa renmen w, lè yon moun sou blòf avèk lè yon moun pa sou blòf. Ou wè moun ki renmen w nan tout bon, l ap toujou vle nan nenpòt lye ansanm avè w. E nan nenpòt lye a, l ap afiche l ansanm avè w. Depi w wè moun nan pè afiche, se ke pa gen lanmou. Li sou blòf. Ou pa ka renmen a moun nan, ou fyè de moun nan, ou fin asepte antre l nan vi w. Si se reyèlman se kè k ap pale, se kè ki renmen, se yon renmen tout bon, epi pou pè sòti ansanm avèk moun nan, pou pa vle afiche yo. Men mes amours, aprann konnen lè yon moun renmen nou. Ebyen mes amours, se la mwen mete fen nan ti videyo sa. Se te zanmi pa w Ediem Family ki te pote ti konsèy sa yo pou nou. Pa bliye abòne, like, pataje e pa bliye.